Coucou mes amours, comment allez-vous? J'espère que vous allez bien. Mwen kontan retwouve nou ankò yon fwa nan yon lòt videyo. Mwen te vle pataje ansanm avèk nou eksperyans dwòl ke mwen fè pandan semèn sa a ansanm avèk mask diri. Fòk mwen di w konsa ke diri se yon sereyal ki vrèman gen anpil pwoteyin ladan l. Donk mwen te toujou konn wè moun ap mete mask diri nan cheve yo, men anfèt, malgre mwen konnen ke li ranpli ansanm avèk pwoteyin, mwen fè rechèch sou li tou sa, men m pa t janm eseye mete li nan cheve m. Ok, m pa t janm eseye mete l nan cheve m. Donk, pandan jou yo la, m di konsa, waw, cheve m manke yon ti fòs, li t ap enpòtan si m ba l yon ti pwoteyin. Epi m di konsa, e poukwa pa, poukisa m pa itilize diri? Donk, m te prepare mask diri a. Timoun vini al gade ansanm avèk mwen kòman mwen te prepare l. Lè m te fin aplike li nan cheve m, fòk mwen sensè ansanm avèk nou, m te poze tèt mwen kesyon, kisa m pral fè ansanm avèk cheve m? Paske depi lontan, pi gwo difikilte mwen te konn gen ansanm avèk cheve m pou m pran swen li, se pati ki rele demelaj la. Demelaj la. Donk, jiskaske mwen vin aprann anfèt kòman mwen dwe demele cheve m, tou sa. Men, lè m fin mete mask diri a nan cheve m, m tèlman remake cheve m vin gon fòs. Li gon fòs ekstrèm. M ap manyen cheve a, m santi li yon jan di, se tankou m ta di w lè ke ou pase jèl nan cheve w. Men, lè m fin rense yo, ouf! Mwen te soulaje timoun ke dèke mwen mete dlo a nan cheve m, epi m santi kòmsi cheve a kòmanse molas. La m te di, oh, waw, mwen sove, m delivre. Paske m te gentan ap bay tèt mwen pwoblèm, mwen di, oh, e demele a, e demele a, kòman m pral fè demele cheve m? Donk, franchman, fòk mwen di nou konsa ke se kòmsi m ta di w, okòmansman m te pè, epi aprè sa, oh, tout pè m yo ale. Donk, mes amours, ou menm ki gen cheve w ki pay, ou menm ki gen cheve w ki bezwen fòs, ou kapab toujou fè mask diri a pou mete nan cheve w. Men gen yon bagay ke mwen vle di w, se yon mask ki tèlman gen pwoteyin ladan l, li tèlman gen pwoteyin ke si ou mete li twò souvan, l ap fè cheve w vin sèk, paske li gen anpil pwoteyin, l ap fè cheve a vin di, cheve a ap sèk, donk li p ap nan avantaj ou. Donk, m konseye w ke si ou vle fè l, yon fwa pa mwa deja sifi. Donk, m espere ke eksperyans mwen fè ansanm avèk mask diri a, li kapab sèvi w, ou menm ki poko mete li nan cheve w. Si toutfwa ou mete l deja tou, sa m sot di w la tou kapab ede w pou kapab konnen ke èske ou dwe mete li souvan souvan nan cheve w oubyen kòman ou dwe jere mask du riz a ansanm avèk cheve w. E sesi, se pa sèl mask du riz, anpil lòt mask ki gen anpil pwoteyin, lè ke yo gen anpil pwoteyin konsa, ou pa dwe mete yo twò souvan nan cheve w. Donk mes amours, si ou se yon moun ki gen cheve fen, ou bezwen bay cheve w fòs, pa ezite mete li nan cheve w, ok? Epi atann ou ansanm avèk tout ti kè sote mwen te pran yo, atann ou ke sa kapab rive w tou, ok? Depan de tip de cheve ke ou genyen. Donk mes amours, m si e sèten ke eksperyans mwen an ap sèvi w. E pa bliye like, abòne, pataje, epi aktive ti klòch la. N ap wè ankò, mwen te kontan wè nou. À la prochaine.